Ey, ok, timoun. So, jan m toujou di nou an, nou menm, nou pa itilize anyen ki fake. La ou ka, tout sa ou wè la nèt pou vann. Nou pa gen pwoblèm sa nou menm. Tout sa ou wè la nèt. Tout nèt pou vann. Nou gen mikwo sa ki se yon X80, li vrèman bon. Nou gen pelou sa sou li, si toutfwa ou menm ou vle itilize l. Then, nou gen mikwo tou, nou gen mikwo, si w vle, ou ka fè kòmand la. Ou ka fè kòmand la. Se sou youn m ap itilize, m ap pale la, ou ka wè l. Se sou youn m ap pale la. Ok, ou ka fè kòmand li, so si ou menm ou itilize kamera oubyen telefòn, si w vle fè live, entrevista, pa gen pwoblèm. So, nou gen pou kamera, so nou gen pou telefòn. Then, e si w vle kòmsi lòt stil mikwo tou, ok, pou fè entèvyou, ok, pou fè entèvyou, nou gen yo. Then, sa pral depan de ou menm tou, si toutfwa ou vle limyè, pa konnen ki stil limyè ou bezwen, so, fè kòmand la. Nou gen mikwo 1, nou gen 2 a, sa ki modèl mikwo sa, mikwo sa se 330, mikwo sa se 330, L 330. Then, nou gen, ok, mwen gen yon zanmi ki te mande m yon kamera, nou gen sa, se yon Nikon, sa se yon Nikon 5100, D 5100, li gen pantaj la, wè li, li gen pantaj la, ki giratoria. Tiene una pantalla giratoria, pero no es táctil. Ok, li gen yon pantaj la, ou kapab vire l, ou kapab jwe l, men li pa touch, ok. Sa se D 5100. Apre sa, nou gen yon lòt Nikon, nou gen yon lòt Nikon. Nikon sa se 3400, ok. Nikon sa se 3400. Bueno, nou gen Canon tou, si toutfwa, sa va depan de kamera ou renmen an, nou gen Canon sa. Nou gen Canon sa ki se T3i. Nou gen T3i a ki gen pantaj la, giratorio también, ok. Li gen pantaj la giratorio. Then, apre sa, nou gen, ok, nou gen sa ankò, nou gen sa ki se yon Canon 80D, ok, 80D, sa se yon Canon 80D. Then, nou gen sa, ok, nou gen sa ki se yon Canon TDI, ok. Ban m fè yon ti plis peze sou TDI a. Alò, mwen te di T3i a, li gen pantaj la ki giratoria. Sa vle di pantaj la li kapab deplase ou vire l. Nou p ap twò fokis sou li. N ap plis fokis sou sa ki se TDI a. E Nikon sa a tou, nou p ap fokis sou li tou. E, ok, nou pa twò bezwen Canon sa tampoco. Men, sa se TDI mwen ke mwen ap di a, ok. So, li pa gen pantaj la ki kòmsi ou kapab leve l ou vire l. Non, TDI a pa gen konsa, men T3i a, li gen pantaj la nòmal. Then, li gen lente intercambio. Lente intercambio, sa vle di, lens la ou kapab retire l, then, ou kapab retire lens la, ou kapab retire lens la, ou ka chanje lens la. Ok. Sa pral depan de ou menm ki lens ou vle itilize, men lens sa se yon lens 85 milímetro. Ok, la mwen antre lens la, e li gen zoom sifizan, ok, li gen zoom sifizan, ou ka itilize l. Ok. E kamera sa yo nou pa vann yo twò chè. Se yon ti kras kòb. So ou menm ki vle tou kapab kontakte nou. Then, alò m pa konnen ki sa ou menm ki ou vle achte, èske se mikwo pou fè entrevista? Then, m pa konnen èske se yon fim w ap soti ou bezwen yon mikwo nòmal. Sa se Eki 55. Eki sa se yon lòt ankò. Sa vle di ou ka fè entèvyou sou kèlkeswa mikwo w vle yo. Then, alò mwen menm mwen plis itilize sa ou wè ki nan kou m nan. E nou gen sa a tou ki mache avèk mikwo sa a. Bon, ok, pou plis enfòmasyon, ou kapab kontakte nou nan 809 815 6521 pou pi bon travay. Si ou vle imaj ou yo soti klè. Then, nou gen gimbal tou, si toutfwa ou vle achte yon gimbal, pa gen pwoblèm, n ap ba w sèvis. Nou pa vann yo chè, nou pa vann yo chè, nou gen lòt toujou, laptop, tant d'autres. Sa va depann de ou menm, so pa bliye kontakte nou, epi n ap voye w al pran bèl imaj, bèl sèn a kèlkeswa lè li ye nenpòt kote. Ok, m renmen nou, pa bliye kontakte.